dòmi la. Depi w genyen nou, nou gen moun ki avèk nou depi 20 an, yo pa janm chanje, yo toujou kenbe menm avèk tout enfòmasyon yo pou Ayiti. Se pa la nou rete nan vrèman taks endividyèl, men kounye a n ale nan pati biznis lan kounye a. Gen anpil moun ki genyen anpil biznis, gen gwo biznis, gen moun ki nan stock market, gen moun ki nan crypto monè, e gen moun ki gen anpil kay nan. 210 nan Orlando, zip kòd la se 32 811. E youn nan bagay ke nou ka fè moun konnen, nou bay sa yo rele free konsiltasyon. Sa vle di ke ou pa oblije fè taks avèk nou. Ou pa oblije peye m pou m ba w konsiltasyon. Alòske lè w rele biwo m, sa depan de kantite volim moun k ap rele nan 27 eta, li ka pran yon ti tan, yon jou, 2 jou pou moun rive. Ou wè ke mwen se yon immigration consultant, m gen yon certification, m pa gen lawyer, men m gen prèske 50 avoka, tout pi gwo avoka ki genyen yo nan imigrasyon yo, m gen kontak avèk tout. Si w gade nan magazin sa ke m ba w, w ka flip li, w ap wè yon seri de gwo avoka ki de renon ke nou genyen. So se moun nou gen kontak avèk yo. N ap refere w a yon avoka, n ap refere w avèk.